bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi paw Rosie ki antre yon nouvo videyo sou chanèl nou an. Jodi a mwen pral moutrew kòman mwen kwit sòs kalalou, sòs pwa nwa, diri blan, paske se yon manje mwen te vrèman renmen lèm potko ansent, depi mwen vin ansent lan m te vin rayi manje sa men jodi an lidem dim manjel mwen pral moutrew kòman mwen prepare sòs kalalou, ann swiv avèm. La ou kapab gade, ou wè vyann nan la, mwen mete yon ti vyann bèf, yon ti vyann kochon avèk yon ti vyann poul, se pa tèlman anpil vyann paske m pa fè anpil sòs kalalou, se mwen menm avèk mari m k ap viv, mwen pa fè tèlman anpil. La w ap gade mwen pral ajoute yon ti sèl nan vyann nan. Mwen ajoute yon ti sèl ladan pou l ka gen sèl. La m ap ajoute yon vinèg nan vyann nan. Mwen fin ajoute vinèg la, mwen mete l la. W ap gade la, mwen pral koupe sitwon pou m mete nan vyann nan. Te gentan gen yon bò sitwon mwen te gentan met ladan, mwen pral ajoute sitwon nan vyann nan. Sitwon sa yo w ap gade la, se yon sitwon ki gen dlo anpil, paske moun pa dwe tèlman manje anpil asid. Mwen menm m pa manje tèlman anpil asid, paske asid pa tèlman bon pou sante moun. Lè w ap gade kote m ap prije sitwon nan vyann nan. M ap marinen vyann nan. Souvan, mwen konn renmen mete yon ti kal pèsi vèt, yon ti kal pèsi vèt lè m ap pral netwaye vyann nan, lè m ap mete l nan asid. Mwen konn mete yon ti kal piman pike ladan tou, se pa anpil. Mwen toujou ajoute yon ti kal ladan pou m ka mete nan vyann nan, pou m ka kite l pran asid lè m fini pou m lave l. Se tout bagay sa yo, kounye a mwen mete vyann nan nan asid sitwon, m ap tann dlo cho a pou m ka lave l, m ap marinen vyann nan pou l ka byen pran asid la, si w ap gade, ou wè menm ladan, souvan mwen pa renmen mete gan lè m ap fè manje pou m manje lakay mwen. Si se yon lòt kote oubyen yon moun ki ka envite m pou m al fè yon manje, ede l fè yon manje, mwen ka mete gan, men si se lakay mwen, mwen pa mete gan, paske depi men m lave, zong mwen pwòp, mwen marinen l avèk men m. La m fin marinen vyann nan, mwen kite l pou l pran pou l pran asid sitwon avèk vinèg, sèl, tout sa m te met ladan yo, m ap tann dlo a cho pou m ka moutre nou kòman mwen pral lave l. Kalalou a, souvan gen anpil moun ki toujou di dlo fè kalalou glise, men nan peyi m se pa vre paske depi l byen toufe li p ap glise. La, kalalou a konn gen yon kalte ti bagay, m ap met dlo a ladan, m ap. Sa ou kapab wè kote dlo a ap bouyi, dlo pou m al lave vyann nan. La ou kapab wè kote vyann nan nan dlo cho, mwen chode li, mwen te gentan rense l avèk dlo frèt deja, mwen mete l nan dlo cho. Kapab wè kòman vyann nan vin devni, paske talè a ou te wè l tou wouj, kounye a ou wè l vin bay yon koulè, fò di se vyann ki kwit, poutan li poko kwit. La ou kapab wè kote m pral ajoute asid sitwon an nan vyann nan. La ou kapab wè kote mwen pral mete epis nan vyann nan. Sa se yon ti epis mwen te prepare. Mwen pral mete l nan vyann nan. Kounya m gen pou devwa m ap marinen vyann nan avèk yon kiyè. Mwen pa oblije fouye men m ladan ankò paske. ka wè, mwen fin marinen vyann nan, kote mwen pral ajoute yon grenn magi ladan. Sa se magi a. M ap mete l, gen moun ki souvan ki pa manje anpil magi. M ap mete yon sèl grenn magi ladan. Sa se magi a. La m ap kraze magi a nan vyann nan. La m ap gade si l gen sèl, paske le pi souvan depi legim nan kwit, vyann nan pa gen sèl, li parèt san sèl, m ap ajoute yon ti sèl ladan paske m wè l manke yon ti sèl. Ou kapab gade la, sa se sèl la, m ap ajoute yon ti kal nan vyann nan. La, ou kapab gade, sa se yon piman pike. Mwen pral pran yon ti kras ladan pou m ka mete sou vyann nan. La, m ap ajoute yon ti kras piman ladan. Mwen ajoute ti kal piman. Kote mwen fin ajoute piman an, mwen mete, m pral kite l fè yon ti tan pou l ka pran yon ti asid. Yon ti asid paske fò l fè yon ti poze tou piti pou l pran yon ti asid. Souvan, pafwa lè m konn ap fè manje, mwen konn toujou prepare vyann nan pou l pran yon ti asid. Kounye a mwen kite pou l pran yon ti asid, pou yon ti asid antre nan vyann nan. M ap fè l fè yon 10, yon 5 a 10 minit poze pou mwen ka mete yon ti pat tomat ladan. La kote mwen prale mete yon ti pat tomat, mwen pral ajoute yon ti pat tomat ladan ki pa tèlman anpil, paske se yon pat tomat mwen te kòmanse sèvi, l prèske fini. Kounye a sa rete a, mwen pral ajoute yon ti kal nan vyann nan. Sa e pat tomat la. Mwen ajoute yon ti pat tomat, m ap pase yon ti dlo nan bwat pat tomat la, paske l pa t gen anpil ladan. Si w kòmanse wè vyann nan vin pi bèl ke jan li ye, li te ye. Paske talè a lè w t ap gade premye moutre m te moutre w li, li te vrèman lèd. Kounye a w ap gade la, l kòmanse bay yon figi ki vrèman bèl. Depi sou chode a, li te gentan bèl paske li te gentan chanje koulè. La, kote mwen pral ajoute yon ti moso tomat ladan. Mwen pral ajoute tomat la, mwen pral lave tomat la. M ap lave tomat la la. Mwen fini, m ap. Sa se dlo mwen mete pou m lave tomat la. Si w kapab ap gade la, w ap wè dlo mwen mete pou m kapab lave tomat la, pou m ka mete nan vyann nan. Si w kapab gade, kounye a mwen fin netwaye tomat la, paske e pa konsa l te ye talè a. M ap koupe l pou m ajoute l nan vyann nan. Mwen ajoute tomat la nan vyann nan. Mwen fin ajoute tomat la. La, m ap pral lave yon ti pèsi avèk yon ti piman. Piman, pa piman pike, se yon piman vèt li ye. M ap ajoute yon ti kras nan vyann nan avèk tout pèsi a. M ap pral koupe piman. Nou pral gade jan m ap rache piman an pou m met nan vyann nan. Ki pa yon piman pike. Mwen pa renmen manje san piman, men sa a pa yon piman pike, se yon ti piman vèt k ap bay manje a bon gou, k ap bay sòs la bon gou. Mwen pa mete grenn piman an, paske grenn piman pa bon pou sante moun. W ap gade mwen fin ajoute tout sa mwen t ap ajoute nan vyann nan. La se pèsi a mwen pral mete ladan, m pral rache pèsi a pa ti kal pou m mete ladan. Gen poud pèsi pafwa mwen konn achte, men m pa t achte fwa sa. M ap ajoute ti pèsi an ladan. La mwen ajoute yon ti pèsi ladan, mwen fin rache pèsi a. Ou pral wè l vin pi ankò pi bèl paske la si w ap gade mwen pral mete yon ti lwil nan vyann nan, e pa anpil lwil paske vyann kochon an renmen fè lwil, vyann poul la renmen fè lwil pou kalalou a pa gen twòp lwil, depi sòs la gen twòp lwil li vin devni gen yon gou frèt. Sa se lwil la. Mwen pral ajoute yon ti kras nan vyann nan kote m ap vide yon ti kras ki pa tèlman anpil. Se konsa mwen mete yon ti lwil ladan pou l pa gen twòp lwil. Kounya men gwo tonton konba a, paske gen anpil moun ki toujou kwit kalalou yo yon fason diferan, men mwen menm kote m soti a Otfèy nan peyi m, se konsa yo kwit kalalou. Yo fin tranpe vyann nan, lè yo fini yo mete kalalou a sou kote, yo ajoute kreson an nan yon lòt bò. Gen kote tou, gen moun ki kwit sòs kalalou yo, yo met vyann nan bouyi apa, yo met kalalou a bouyi apa. Men mwen menm, nan peyi m yo pa fè l konsa. Yo mete yo tout ansanm toufe. Mwen pral ajoute kalalou an. Sa se kalalou a. Mwen pral ajoute paske mwen te moutre nou m te gentan koupe l deja, m te gentan lave l deja. La m pral ajoute kalalou a sou kote yon bò chodyè. La si w kapab gade, m ap vide kalalou a bò chodyè a. Se yon fason lè kalalou a kwit, l ap pran pou l pa kraze. Mwen mete l bò chodyè a konsa. Aprè de sa, mwen pral moutre nou kote m pral ajoute yon ti kreson ladan. Mwen potko janm moutre nou kreson an. Kounye a, sa se kreson an, sa se kreson an kote mwen pral lave l pou m ka ajoute l nan chodyè a. Si w kapab gade, mwen mete yon bon ti kout dlo nan kreson an. Ou wè menm ladan la, li gen yon bon kout dlo pou m lave l paske souvan fèy sa yo mande lè w ap lave yo pou mete yon bon kout dlo ladan yo. Si w kapab gade, mwen pral pran yon paswa pou mwen ka etire kreson an. La. La mwen fin lave kreson an, kote m mete l nan yon paswa pou tout ti dlo k ladan te ka degoute. La m pral ajoute li nan chodyè sou kote lòt bò kote ki pa gen kalalou a. Mwen mete kreson an la, si w kapab gade mwen mete kreson an. Mwen ret kalalou a yon bò. Si w ap gade la w ap wè kalalou a yon bò, kreson an yon lòt bò. La mwen pral ajoute yon ti poud nan kalalou a. Ki se yon ti sasonn. Mwen mete yon ti poud, yon ti sasonn sou tèt kalalou a. Sa se sasonn nan, m pral ajoute yon ti kal ladan sou tèt kalalou a. Mwen mete l sou kalalou a. M met yon ti kal sèl tou, paske pou vyann kalalou a ka gen sèl, sa se sèl la mwen pran avèk men m, m ap simen yon ti sèl sou kalalou a. Se la mwen mete fen avèk videyo a. La, jan n ap gade la, nou ka wè legim nan ap kole, m poko mete, sòs la ap kole, mwen poko mete dlo ladan. Souvan gen moun ki toujou di legim kalalou, mwen menm m gate, se legim m toujou di. Men, se sòs, gen anpil moun ki toujou konsidere l. Mwen pral ouvri yon bout kalalou pou nou wè kòman grenn nan ye ladan. La m pa konnen si nou wè grenn nan byen, nou wè li vin tou jòn. N ap gade la, li vin tou ba yon koulè tou wouj. Sa se lè kalalou a byen toufe. La w ap gade kreson an mwen te mete ya ki te tou vèt la, li vin bay yon koulè vè oliv paske l vrèman bèl, paske l te vèt vèt. La legim nan ap kole. Se la m ap ajoute yon ti dlo tou piti nan sòs la. Pa tèlman yon pil dlo. Gen moun ki renmen met anpil dlo nan sòs, men mwen menm, mwen toujou pa renmen, m pa renmen met anpil dlo nan sòs. Ou kapab wè m kenbe la yon tòchon, m ap fè yon ti souke l pou, m ap fè yon ti souke l. Apre de sa, m pral ajoute yon ti pèsi, yon ti piman vèt. La, si nou kapab wè, kalalou a prèske pa gen dlo ladan ankò. Se la mwen pral etenn dife a anba li, li deja bon pou moun manje. M etenn dife a. Sa se manje mwen etire pou m al manje. Ou menm si w t ap swiv videyo sa, pa neglije abòne chanèl la, pataje l e banm yon like. Si w wè ou konn fè l pi byen, wa di m kijan ou fè sòs kalalou pa w la, mwen pap gen pwoblèm ak sa, mwen menm se konsa moun lakay mwen fè l. Se la mwen mete fen nan videyo a. Tchaw tchaw, mwen pral manje anpil paske m anvi manje manje a.